Men lè w pran kas anndan yon konpayi k ap fè bri. Ya, gen moun ki di m, Brezilyen fè sa nèt, yo renmen tande mizik yo tou. Wè. Sa vle di, lòske ou pran yon kas ou met nan zòrèy ou. Si nou wè Brezilyen ap fè sa, mezanmi pa fè l. Poukisa? Egzamen zòrèy la se pou pote atansyon. Atansyon! Men mezanmi, ou genyen poz yo ba ou. Lè yo ba w poz inèdtan, ou mete w dezèdtan. Ok, non, inèdtan. Al tande ti mizik ou. Men se pa pandan ke w ap travay gen bri anndan yon konpayi. Anpil gwo makina ap pase, anpil bri. Pou w ap mete kas nan zòrèy ou. Kounya la, lè kas sa nan zòrèy ou, mwen menm, nan sektè kote ke m te travay la, ki se sektè Kòltès, men sepandan, gen moun yo konn kenbe kavèk ni brezilyen ni ayisyen avèk kas, lòske y ap tande mizik la, lè chèf la ap plede rele, yo pa tande, konn gen moun ki konn arive fè siy ak chèf la, se mizik moun nan ap tande.